Hello mes amours, byenvini sou chanèl Keyla Zen Sou Zen an. Ou menm ki nouvo sou chanèl sa, pa neglije abòne, paske Keyla Zen Sou Zen se sèl la w ap ka gade l jan l ye a, san retire, san mete. Nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl, san nou pa mete anyen, san nou pa ajoute anyen. N ap rantre nan enfo yo, nou gen Jetwo Cadet ki se non polisye udmo 23èm pwomosyon sa, ki pèdi lavi l anba bal bandi nan komin Kafou, zòn Mawòtyè 85, nan sware 22 pou louvri 23 fevriye 2024 la. Lòt enfòmasyon ki ta fè kwè ke manman polisye a te nan kay la tou, manman polisye a ta pran bal. Men pou bandi sa yo, se byen konte, mal kalkile, jan n ap gade gwo dife sa la, se konsa pèp la te kenbe bandi sa apre aksyon sa yo fin fè nan zòn nan, yo kenbe toule 3 bandi sa yo, yo mete dife sou yo, yo menm boule menm moto ki t ap pote nèg sa yo pou yo te vin fè zak sa. Lòt aktyalite ankò, nou gen mesye sa ki ta vle fè kwè ke Bondye vin pale avè l plizyè fwa, ki di l ke gen yon tranblemanndetè ki pi mal ke 12 janvye ki gen pou pase nan peyi a, men l potko janm gen dat la, ebyen dat la rive, se jodi a a 6 è 55, jodi ki se 23 fevriye a 6 è 55 nan apremidi, se nan lè sa ke li ta fè konnen tè a pral souke. Si m byen konprann talè la, paske nan moman m ap fè videyo a la, li 5 è 31, sa vle di pa ret anpil tan pou tranblemanndetè a ta pase, selon mesye sa. Se tout sa yo nou pral gade nan videyo sa, youn aprè lòt. Kanta pou mwen menm, n ap retwouve m ankò demen si Dye vle nan yon lòt videyo. Kwè nou di sa la deja nan zòn, m ta ka di Bwadjout, Sous Kowosòl, nan zòn Wane 85, kote genyen yon polisye ki reponn o non Kadè Jetwou, yon polisye 23 zyèm pwomosyon, enben bandi touye polisye a lakay li nan Wane 85. Tout swit aprè, enben moun nan zòn nan te sanse barikade zòn nan epi pou ke tou lè 3 mesye sa yo ki ta touye polisye a, epi alenstan menm yo fin touye 3 bandi sa yo ki te abò motosiklèt epi yo met dife sou yo a tout motosiklèt la. Sa se nan zòn Dakadou, sous e ko pa di anlè tèt Mawotyè ke moun yo pase 3 endividi sa yo alenfinitif yè swa pou louvri maten aprè bandi yo te fin atake polisye sa nan zòn Wane 85. Donk, mizapa de sa tou, n ap enfòme oditwa Karayib lan, piske genyen te gon lòt sitiyasyon tansyon tou, toujou nan zòn Rivyè Fwad, e patikilyèman nan Bwochèt, kote yo sakaje otèl Feeling Plus nan zòn sa, epi answit gen yon machin tou ki te pake devan otèl la ke mesye yo sakaje avèk katouch. Yo boule yon machin trafik ki te pake tou arebò otèl Feeling Plus lan. Donk se yon sitiyasyon tèt chaje moun yo viv yè swa pou louvri maten an la, ni nan zòn Rivyè Fwad, ni nan zòn m ta ka di Bwadjout, Sous Kowosòl, Do Karyann, epi yè swa tou moun yo pase alenfinitif 2 lòt bandi nan zòn Do Karyann. Donk, se yon sitiyasyon ki vrèman katastwofik nan zòn nou sot site la yo, kote moun yo jiskaprezan pa rapò avèk sitiyasyon sa, ebyen, yo kontinye ap kite lakay yo. Depi yè aprèmidi, depi zòn, pandan tout jounen an, se te anpil, anpil rafal kout zam otomatik. Donk, moun yo mande fòk lapolis ta ranfòse prezans li plis toujou, piske yo, sitou moun nan zòn Bwadjout, yo di yo detèmine pou kapab fè fas kare avèk bandi yo, men mwayennan ke lapolis pran tout dispozisyon pou pote sipò ba yo nan zòn nou sot site la yo. Donk, o total, konbyen moun ki mouri la sòti yè swa pou louvri maten an, Blaise? Se. O total, pou pi piti gen 6 moun ki pèdi lavi yo, mizapa de 3 prezime bandi sa yo ki pase, moun nan popilasyon pase alenfinitif. Answit, polisye Kadè Jetwo 23 zyèm pwomosyon an ki pèdi lavi l, fè katriyèm. 2 lòt moun ankò popilasyon pase alenfinitif, se nan katye Dokaryann. Anplis, gen yon lòt endividi ankò ki jwenn lanmò l, se ta yon chofè motosiklèt yo touye nan zòn Lapisin la, yo koupe tèt li, answit yo kite rès kadav la atè a la a. Donk, se yon sitiyasyon ki vrèman enfènal sa moun ap viv nan komin Kafou a la a. Donk, anpil moun ap tann kisa otorite ap fèt, kisa otorite ap fè la pou pèmèt ke lapè ak sekirite tounen kòmsadwa nan kominote a. Donk, anpil moun enkyete. Donk, li rete avèk otorite PNH yo pou yo konnen kisa y ap fè la pou konnen. Pou ke lapè kapab retounen kòmsadwa nan minisipalite Kafou a ki ozabwa jiska mentnan. Se jodi. Joseph Roussel Biciet di Pachou Piblisite, pwopriyetè Tele Kreyòl, ke nou tout konnen deja. Bondye ban m yon mesaj maten an, e l ban mwen l plizyè fwa deja. Li te di m ke tè a pral tranble, men l gen pou l ban nou dat la. E dat la rive. Dat la se jodi a, a 6 è 55 aprè midi a. E m vle nou menm ki nan radyo, ki gen telefòn nan men nou, fè mesaj la rive tout kote. Pou moun ki sou rezo yo ka tande. Pou yo kite, depi tè a tranble, pou kite anba lavil la pran mòn. M ap di nou yon ti bagay ke nou pa konprann. Gen evènman k pral rive anndan yon peyi, li pa, li depase gouvènman. Lè ou wè l rive nan faz sa a, kounye a sa Bondye fè, se li menm ki pran chay la pou li. E se sa k fè nan pawòl li, li di, wè, m kreye yon mechan pou l ranpli yon misyon. Men lè l fin ranpli misyon an, m ap detwi l. Men se sa k te vin pase Ayiti la. Vin gen yon gwo katastwòf ki pral rive. E katastwòf sa a, 12 janvye pa anyen devan katastwòf sa k pral rive a. Yo kreye mechan an, kounye a l pran menm mechan an kounye a la, li fè fè tout moun yo pran mòn. Tout moun kite kay, paske m konnen Ayiti, Ayisyen se yon pèp ki tèt di. Pa gen anyen ki t ap fè yo kite kay yo, pou yo t ap dòmi nan lari. Pa gen anyen ki t ap fè l de Bondye kreye, li fè, li kreye yon san fwa ni lwa pou nou mete tout moun deyò. E se aprè tranblemanntè sa fin pase. Nou pral wè enpòtans gang yo nan peyi a. Ki lè nou wè sa ap pase? Aprè midi a 6 è 55. Se yon revelasyon w fè oubyen? Mèt la pale avèk mwen. E l pale sou plizyè fòm. Kisa w wè menm? Kisa w wè menm? Non, sa se pèsonèl. Li ban m yon mesaj. Kòman evènman sa ap pase? Non, li di m sa jwè m ap pale avèk ou a, li just di m sa. Pandan w ap dòmi oubyen je klè? Non, je klè. Je klè wi. Yeah, gwo mesaj sa yo li pa bay yo nan dòmi. Ou konn abitye fè. Oh wi, nou gen 5 an. Nou gen 5 an de konsekrasyon, 5 an rete nan prezans li, 5 an pa nan fè dezòd, 5 an pa nan dezòd lachè, 5 an, 5 an respekte kòmandman l. Ou se yon pastè oubyen yon predikatè? Mwen menm mwen se Pachou Piblisite. Yon moun ki te nan lari a ke nou tout te konnen lè n te timoun, men jodi a la m vin konvèti, m batize, m mennen yon vi de sentete. Paske ou konn sa k fè ou pa ka tande vwa l? Se paske ou pa mennen yon vi de la sentete. Ou pa mennen yon vi sentete. Ou pa rete nan konsekrasyon. Paske jou ou wè, ou pa nan bay manti, ou pa nan bat laponyèt, ou pa nan fè manti sou moun, ou pa nan masisi, ou pa nan vòlò, ou pa fè zewo tounen nèf, ou pa nan jan de bagay sa yo, akize lòt la, fè manti sou lòt la, nan vòlò afè moun, nan fè bagay avèk moun ke w pa marye avèk li. W ap tande vwa Bondye menm jan ak mwen. Se yon ti sakrifis li ye, li pa anpil. Se pa peche. Jodi a lè w met ajenou atè, ou tande Bondye, ou konfese peche w yo, e l di sa nan Sòm 32, depi w rekonèt peche yo, m ap padone w. Enben se sa ki te pase m mwen menm. Mwen rekonèt peche yo, m al devan l, li padone m, e jodi a l fè m vin pitit li. Nan 1000 pitit oubyen nan 20 000 li genyen an, m se youn ladan l. Poukisa ou di aprè tranbleman de tè a yo pral konn enpòtans gang yo? Wi, paske gang yo, li te, li itilize yo pou nou, paske yo voye l kont nou. Men li menm li itilize yo pou nou, pou fè tout moun ki anbò il la kite moute mòn. E pa sèlman Pòtoprens, tout vil pwovens yo tou. Depi se moun ki bò, depi se moun ki bò lanmè pran mòn. Gen de moun ki konn ap transmèt mesaj, yo pa konn bay yon dat fiks, men ou bay dat, ou bay lè. Yes, enben se sa ou pral wè kisa va rive aprè midi. Men kòman pou fè pa rive? Èske tè a ap souke? Wi. Men ou pa. Pa, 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 fò pa inyore l. Paske lè Bondye te di Noye e Moyiz, Noye, lè l te di Noye al fè bato a sou tèt mòn nan, tout moun te di misye fou. W ap wè la gen moun k ap di arete misye, arete, non! Men ou pa konn manyitid lan? Li nan nivo 9 a 10. L ap fò anpil paske tè ap fann. Konbyen moun ou wè n pèdi monchè? Ou wè n pèdi anpil moun? Non sa e Bondye ki konnen. Paske depi nan sè m ap di w la, la gentan fèt nan monn envizib, li gentan wè kantite moun ki mouri. E sa k fè l voye yon moun vin pote mesaj la pou mwens moun mouri nan sa k pral fèt la. Men, ou pa fè. Jodi a aprè midi a ou konn kisa m vle w fè? M vle w rete ak telefòn ou live. Ou mèt rete sou yon motosiklèt, kanpe nan zòn Channmas la, ou pral wè sa k pral rive. Pa bliye non, kanpe sou yon motosiklèt. Lè l ap vini, pran mòn. Epi w ap wè. E lè sa w ap respekte m. W ap respekte yon vrè sèvitè Bondye. Ou pa fè kèk revelasyon pou kèk lidè politik oswa yon lòt pèsonaj piblik? Si m pa fè kèk revelasyon? Non, m pa vini pou sa yo. Aprè tranbleman de tè a, kijan w wè Ayiti menm? Bèl bagay. Bèl kesyon. M pral ba ou. On plat manje pral vann 40 goud. Lekòl ap tout bon vre gratis. E avan pou yon moun, ha, patizan, gen moun ki pral kite Ayiti paske li gen twòp prensip wi. Ok? Gen bagay m poko ka di w kounye a. Men anpil move je ap tonbe. Oh wi, mechan yo prale. Se pa anpil move je. Mechan yo prale. Mechan yo prale. Benediksyon pou nou timoun. Alò ou di a 6 è tapan nou sipoze tann. Si, m pa di w 6 è tapan. 6 è 55. Mete 55 nan dèyè l. Si w wè l fèt ak 6 è e pa mwen. 6 è 55. Alò, raple moun yo kisa ki pral pase a 6 è a. A 6 è 55 la, n ap gen yon tranblemanntè nan nivo 9 a 10. E gen anpil kote ki pral gen tè a pral fann. E dezyèmman, sounami an pye pou pye. M ap raple moun yo, lè nou wè tè a tranble, fòk nou pa kanpe gade. Se mòn pou n pran. Tranblemanntè sa w ap pale a, èske se sou tout teritwa oubyen se nan depatman Lwès la sèlman l ap sakaje? Monchè, m si ke se tout tè a k pral frape. Se tout tè a k pral frape. Ben voye mesaj la bay popilasyon an. Mesaj m ap voye bay popilasyon an, m ap redi l ankò, m sot di l sou Karayib la, m ap redi l ankò. Mwen se Joseph Roussel Bisset di Pachou Piblisite e Frè Biswèt. Bondye ban m yon mesaj pou m ban nou, ouvè zòrèy nou pou nou tande l. Pye kout pran devan. Pa fè tèt di. Jodi a si w wè rad sou ou a li gen valè se paske l jwenn kò w pou l rantre ladan l. Kilè w fè revelasyon sa? Maten an. Li pa m pa fè revelasyon, li just vini m tande l maten an a 5 è, 5 è, 5 è 10, 5 è 15 yo. E menm kote a l mande m pou m rele Patrick, pou m di Patrick sa. Efektivman m rele Patrick, Patrick di m desann. Sa vle di ke tè a pral tranble nan lè sa yo. Fòk nou pa kouri al nan dèyè bòl, chodyè, kiyè, kabann. Non, non. Se vi nou pou nou sove. Bon, e ase souvan nou toujou jwenn moun kòmsi ki pote jan de mesaj sa yo, men yo pa janm reyalize. Men bay dat. Enben sa l diferan. Aprè jodi a la, si tout fwa sa w di an pa fèt, fè sa w vle ak mwen. N ap jwenn ou pou repare ankò. Fè sa w vle ak mwen. 38 46 46 46. Fè sa w vle ak mwen.